di m tout bagay pral mache, sa w ap fè? Mwen poze m la pou wè kote ti gengenn nan pral soti menm. Kèt mesye, fanm nan ap vini mesye. Kèt, fanm nan ap vini. Waw, cheri m bal ou. Sa ki la ou fout leve men sou mwen, sa k pase? Cheri, poukisa w leve men w sou mwen la? Ok, ban m di w bagay, ou annik wè m epi tou kenbe men m konsa? Men pa bliye ke depi lontan ou konnen ke m renmen w, m ap chèche w ke m pa ka jwenn ou jodi a. Kòman depi lontan ke w renmen m w ap chèche m? Pa manyen m mesye, pa manyen m. Ann al lakay la, w ap fè kaka konsa tande mesye. Ann ale. Bon kote w konnen m gentan ap di m ann al lakay ou a, ki koze sa, nan kisa m pran la? Premye fwa w pran m, premye fwa w pran m. Kòman nou fè konsa nou menm? Bon, mawozo, gwo soulye. Pa fout manyen m, m ap fout ou souflèt ankò, pa manyen m. M pa gen pyès moun lakay la avè m, ann ale. Gad on mawozo lòt bò a avèk kòb menn. Epi m pa gon goud la non. M al gad si m ka bwase misye. Ay ba yo e bwase yo ye. Jan m wè mawozo sa la. E ti cheri m ba nou. Ba nou. Ti cheri kòman w ye menm? Mwen anfòm wi, ou menm? Mwen anfòm, kòman w rele? Celestin. E nan apatman m pral mete w, ou genlè panse nan vye ti kay, ti kay grapyay m pral mete w. Nan bèl apatman m pral mete w wi. Ou panse ke se yon fo dyaspora m ye? Te fout mele m avèk bèl kay w a, m te fout di w m gen pwoblèm kay, ou w ap pran pòz, w ap pran pòz ou e dyaspora w ye, ki dyaspora? M pa wè l non mwen menm, m pa wè l make nan figi w non. Kèt mesye. Kòman nou fè sou moun konsa nou menm gason, gason de nos jours hein? Ou annik wè m ou kenbe menm ou kareman al lakay ou avè w. Ou wè se pat pou yon sèl bagay mwen k konn sa m tap fè w la tande. Yon bèl ti gason ou ye wi, kote w sot la menm? Oh, ou gen anpil lajan wi cheri. Pa tèlman non. Oh oh, sa w pral fè ak kòb sa? Yon kòb m sot fè la, yon kòb sèlman apèn m sot touche la, mwen al lakay la avèl. On moun te chita la, m ap ret tann li la k ap voye yon kòb pou mwen la, epi m pa wè l, li pa janm vini. Epi m byen wè w nan wout la la, m gen afè wout la ansanm avè w, sa w panse? Ah, pa gen pwoblèm cheri, yon moun tankou w, pa gen pwoblèm kòb depi w avè m. Pa gen pwoblèm kòb, Ebyen ok cheri. Wi, ban m ti ban m kenbe pou ou non, ban m kenbe pou ou, ban m kenbe pou ou. Pou moun pa wè m, wè w pa avèk bous, ou konprann? Mete l nan valiz la pou ou cheri. Se ti pipi sa kap touye m mesye. Si m pa pipi la mesye. Ti pipi sa tap touye m. Ooh jezi si m pa sot fè ti pipi la papa ti pipi sa tap touye m mesye. Ay pa nèg mwen m ta chache a. Ey, kote, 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 kote lòt parèy ou a? Ki lòt parèy mwen sa? Sa m fè lòt parèy? Ban m kepi m papa, ban m kepi m frè m. Kot kòb mwen mesye, kot kòb mwen? Ki kòb? Ou rekonèt mwen zanmi? Pa ou k rele Kelly a? Wi e mwen m k rele sa m fè w. Bon, sa w gen zanmi? Pale di m sa w gen menm. Ou renmen vyolans. Kòb mwen vòlè, nou vòlè nan men m anlè a. Kòb mwen vòlè nan men m anlè a. Pale tankou moun non menm. Kanpe la papa, kanpe la. M pa ka kouri non baz. Kanpe la, kòb mwen, kòb mwen ou te pran nan men m anlè a, m tande o wi se yon ougan nou ye. Se ougan nou ye, ougan nou ye, m al kote nou ponpye. E mwen ki t al kote pou pye a anlè a wi. Men sa k pase menm. Pale avè m monchè. Kot kòb mwen pran di n ap fè pye m di nou. M al kote m tande pou pye m malad. M malad nan pye m al kote nou. Pye a olye pou pye a bon l vin pi mal. Kot kòb la? Remèt mwen kòb mwen. Ok, ann pale, ann pale. Ann pale ba ou pa bezwen fè vyolans menn. E pa paske w ayisyen ou renmen vyolans non menn. Sa k pase? Ok, nou te di w konsa lè w prale, piga w gad dèyè. Èske w te pale a moun? M pa t pale a okenn moun. Ou pa t gen okenn moun ki vin lakay ou menm? M pa t jwenn moun, m pa t jwenn moun. M pa t jwenn moun ki vin lakay mwen. Monchè gen lè ou k mal fè bagay la wi menn. Nou di w lè w rive lakay ou piga w pale a moun, èske w te gen moun ou te pale lakay ou lè w te rive? Èske te gen moun ki vin lakay ou? Anben ok, m pa gen pwoblèm avè w. M mèt al fè wout ou. Al fè wout ou tande. Lè w wè m nan chemen pa janm pale avè m ankò tande. Fout mesye, oh non nèg yo fout pase sou mwen menn, kòm nèg yo fout pase sou mwen. E kòman nèg yo di m konsa yo fon bagay yo ban m yon bon sèvis menn, yo fon bagay pou mwen epi kounya la men fanm nan pase la mesye. Fanm nan fout m yon kalòt nan figi m la menn. Kèt menn. Nèg yo di m konsa depi fanm nan ap vini menn, m mèt pran men fanm nan m al lakay mwen avè l, m pa bezwen nan redi pèdi tan menn. Gad kòman fanm nan, fanm nan ban m yon kalòt nan figi m mesye, m manke pèdi zo machwè m wi menn. Ah nèg yo pa, nèg yo pa, pa ta dwe fè bagay la konsa, nèg yo pase sou mwen, nèg yo ban m move sèvis, sèvis la pa bon menn. Ya cheri m fin baw kòb la nou pap ka twò rete kanpe la non sa w panse nou pa lakay la. Non banm di w ou konnen m te gon moun map rete tann map toujou ret tann li genlè banm ba ou nimewo a epi wap rele m epi map vin kote w lakay ou a pita. Ok pa gen pwoblèm non. Gen apèl sou li banm di w. Ebyen ok baby. Ok cheri. Kote gen moun vin lakay ou menn tankou ou pat kwaze a moun ou te fè ba yo jan nou te diw la menn. Monchè papa m fè ba yo jan w te di m lan. Sèlman pandan m lè m limen lè m te vin ba gon on zanmi m misye ye, on zanmi m te vin kote m lakay la, men li pa anyen, li te vin kote m lakay la lè a m te limen balèn nan, li te vin kote m epi m di l, li di m konsa, aprè misye te di m yon bagay m pa t kwè nan sa misye te di m nan. Sa misye te di w? Sa l te di w? Tande o, depi l vin la, bagay sa ap tou gate. On frè levanjil misye ye, m bagay legliz misye renmen. Ah, men ni nèg la e levanjil, ou pa konn Bondye pi fò ke dyab. Pa vin pran pretèks bagay sa w ap vin fè sa non papa. Yow, depi w wè Bondye menn, depi nèg la te gentan di w li parèt li gate, nèg la gen Sentespri Bondye, dyab la. Bondye pa pi fò men sa fè bagay la gate wi men. Sa w vle fè m konprann la kounya? Kisa w vle fè m konprann la? Nèg la gate bagay la monchè, pa bagay la k pa bon monchè, bon e nou k travay pou tout moun nan zòn nan, pa bagay la k pa bon monchè. Kote lòt ougan, kote lòt, kote ou. Misye lakay li monchè men, men sa n ap fè pou ou. Lage m pou m pale avè w men. M ap pale, ban m kenbe a men, m ap pale avè w. E pa moun menm jan avè m ou ye men, e pa zanmi m ou ye men. Men sa n ap fè. Nou pa zanmi ou gen jan vòlè kòb ban pa nan zanmi. Pa bagay men nou renmen vyolans men. Men sa n ap fè. N ap refè bagay la pou ou ankò. Ou pa bezwen ba nou tout menm kòb ou te bay la, yon ti mwayen. Kòman pou mwen bay kòb ankò? Yon ti ba. Epi, e dyab la menm, e nou pa bal manje? Yo, nou ka fè dyab la manje w tou wi. Bagay. Nou konn kòman m te fèt? Poutèt m al kote nou an, poutèt m al kote nou an, genlè panse bagay konsa. Tande men, tande, tande, men sa n ap fè, men sa n ap fè. W ap tounen vin kote nou demen si Dye vle, n ap refè travay la pou ou. Wè, depi nou fin fè l pou ou, nenpòt moun ki vini fè enpòt ou pa kite moun antre, epi w ap bon menn. Sa m ta fè la, èske pou m pèdi kòb mwen an oubyen kisa m dwe fè la? Non. Fò m chèche jwenn nèg yo pou m konn ki jan travay sa nèg, travay sa nèg yo ban mwen, ki jan de travay li ye. Pou m chèche di nèg yo travay sa pa bon. Fanm nan goumen avè m, li ban m kou sou tèt lajan m nan ankò, m ap depanse lajan m, m pa ka pèdi lajan m nan konsa pou nèg yo degaje yo. Si y ap remèt mwen lajan m, pou yo remèt mwen lajan m. Si y ap ban m sèvis la byen, pou yo fè travay la nòmal ban mwen. M pa pral nan mouda nèg yo kounya non menn, paske m gen tout chans pa wè yo men m pral lakay mwen demen si Dye vle. Fò m chèche jwenn nèg sa yo pou m kòresponn avèk yo, paske nèg yo pa ka pran lajan mwen nan move kondisyon konsa. Okipe, okipe moun k ap. Sèl moun di m retounen kote w, demen si Dye vle. E pa mwen k di w. Menm kote m pral kote w wi frè m. Menm kote nou te fè l deja vin kote m la men n ap refè ba yo pou ou. Devan kòm mwen papa m pa jwe non men. Ou pa bezwen fè vyolans tande baz. Ou pa bezwen bay tande. Ok. Ale tande zanmi m nan. Ale ale. Bondye beni w tande frè m. Ou pa tande? W ap w ap di Bondye beni w. Bondye beni w. Ale ale ale. Pa gen pwoblèm. Ale tande zanmi m nan. Ok papa. Demen si Dye vle jan w di m nan, menm lè a m ap tann ou, m ap tann ou. Ok papa. Ale. Mesye gad kote m manke mouri. Si m pa bay nèg la pawòl la m mouri. Nèg la tèlman chifonnen m mesye men menm sentiwon m detache nèg la kenbe m pou l bat mwen mesye. Eyy bay ougan sa genlè fò m ba l vag wi. Sa m pral fè menn m pral rele ti bouzen papa pou m ba l zen sa. Gad nèg la manke bat mwen poutèt yon kou nou fè mesye. Gad bagay la pa bon vre mesye. Banm banm moute pi wa m al wè si m wè ti pousen pou m rele misye menn pou m di misye bagay m bay ougan sa m genlè ap bay vag. Nèg la sot manke nèg la sakaje m souke m yon ti pipi m ap sot fè nan raje a la menn. Nèg la pran m menn mwen m panse vòlè pral kenbe m la wi menn tèlman nèg la sakaje m. Banm tcheke ti pousen pou m wè pou m wè pou m wè menn pou m di misye bagay ougan sa m bay vag m lave menm papa m pa nan malpwòpte ougan sa ankò papa.